Avèk laprès e pou nou ka pale avèk popilasyon ayisyèn nan de sitiyasyon de enstabilite kwonik e jounen jodi a n ap viv anndan peyi a. Lè nou konsidere ekip Ariel Henry a kenbe peyi a kòm byen prive l. E se la rezon pou lakèl ansanm dòganizasyon sa yo nou mete kanpe e mouvman popilè nasyonal se pou nou denonse konpòteman nèg ki nan leta sa, ki kidnape leta a tou. Jodi a la pwoblèm ensekirite a se yon pwoblèm ki grav. Se yon pwoblèm ki grav e kidnaping toupatou e jodi a pa gen moun k alabri. Tout sektè touche. Yo kidnape pè, pastè, ouvriye, jounalis, yo menm egzekite yo tou. Resaman la yo kidnape Patrick Moussignac e se pa rapò avèk popilarite ki sa l vo anndan peyi a ki fè yo libere l. Enben jodi a la nou konstène pa devan sitiyasyon sa yo e nou fè apèl avèk popilasyon an pou li menm li revòlte e nou bay yon delè e 8 jou fran avèk premye minis Ariel Henry ak tout ekip li a pou yo chita pale avèk tout aktè politik anndan peyi a pou yo sòti Ayiti nan kriz sa e dezinye yon prezidan e yon lòt gouvèneman afen ke peyi a ansanm daktivite, ansanm deriv ki gen nan peyi a pou nou rive e kwape deriv sa yo tankou e kidnaping nan se e kare bare. E nou mande ke nouvo gouvèneman k ap vini la a, nouvo administrasyon an, fòk li gen nan ajannda l 4 plan. Premye plan an, l ap genyen pou li ranfòse lapolis la avèk lame Dayiti e pou kwape ensekirite a. Dezyèm plan an, l ap genyen pou li pale de asanble konstitiyant e pale de yon lòt konstitisyon anndan peyi a. Twazyèm plan tou, se lè sa l pral pale de konsèy elektoral pwovizwa anndan peyi a. E katriyèm plan an, li pral pale de eleksyon. Men ajannda sa a, li pa ka depase anviwon 22, 18 mwa jiska 24 mwa anndan peyi a. Se la rezon pou lakèl nou menm nan MPN, nou kwè ke il fo ke popilasyon an prepare l paske pral genyen soulèvman jeneral si ekip sa a pa tande larezon. Pral genyen dezobeyisans sivil, pral genyen mobilizasyon ak manifestasyon tout teritwa nasyonal la. Nou menm nan MPN, nou kwè ke se n ap kontinye batay, fòk pèp la kontinye batay pou byennèt li. E sepandan, n ap fè yon rapèl tou, nou pa deside, paske n ap fè revandikasyon sa yo, pou n di ke nou pral antre nan gouvèneman, nan akò pou pouvwa avèk okenn nèg. Tout akò n ap gen pou n antre, se yon akò byennèt pou popilasyon an, kwape ensekirite, kwape lamizè, e kwape chomaj tou pou jèn yo nan peyi a. Se nan sans sa a, nou lanse modòd sa a e nou deside akonpanye tout òganizasyon, tout mouvman k ap fèt anndan peyi a pou pote yon chanjman anndan peyi a. Sa nou menm nou konprann lapolitik yon fason. Paske popilasyon li menm, li gen yon plim nan men l l ap pran nòt pou chak lidè politik, pou chak aktè politik. E depi ou vyole sa l genyen an tèm de kapasite, an tèm de dwa, ebyen, li gen yon kanè l ap ba ou. Se la rezon pou lakèl ou wè gen anpil aktè politik ap lanse de mouvman ki pa janm ka reyini moun ankò. Se pa konnen yo pa konnen, men yo bezwen de nouvèl tèt, de nouvèl moun ki pa vin vann lit yo a. Tankou resaman nou panse, dan le tan lè SDP fè yon konvokasyon, tout moun pran lari. Men sepandan kounye a, yo timode zafè nan Leta a, yo akonpanye Ariel nan 11 septanm, enben popilasyon an pa jwenn yon ale mye. Se la rezon pou lakèl popilasyon an pran nan dlo cho. Depi l wè dlo frèt, li pè. Jeneralman nou menm nan MPN, nou fè apèl avèk popilasyon, men nou viktim tou de sitiyasyon an. Si nou pa pale, wòch yo pral pale pou nou. Si nou pa pale, ansanm de revandikasyon sa yo, nou menm nou konvoke popilasyon an pou n di l, mouvman sa nou lanse anndan peyi a, nou pa lanse yon mouvman pou n vin dèyè pen, nou pa lanse yon mouvman pou n vin dèyè pòs, nou pa lanse yon mouvman tou pou n vin fè koutay sou do l. Nou lanse yon mouvman paske nou frape e nou fè apèl a li nan sans sa. Se la rezon pou lakèl nou menm nan MPN, nou di popilasyon an, nou prale dirèkteman nan mobilizasyon ak soulèvman jeneral pou byennèt li. Paske nou menm nou frape tou anndan popilasyon an. Jodi a anpil moun pa ka al lekòl, anpil moun yo apovri anndan kidnaping, anpil moun sitiyasyon politik la, enstabilite politik la fè yo pa byen, anpil antreprenè kite peyi a tou. Ebyen nan ka sa a, si nou pa kanpe, ki moun k ap kanpe pou nou? Jeneralman, Ariel kidnape Leta a. Paske depi aprè 7 fevriye, kounye a nou konprann ke se nan likidasyon, e likide l ap likide zafè kouran de Leta. Ebyen, si anpil aktè politik mande Ariel pou li mete tout moun chita ansanm li pa vle, enben soulèvman jeneral la pral mete Ariel deyò. E se yon siy avan kouwè nou menm nou lanse bay Ariel, Si Ariel nan 8 jou li pa kouri chita rapid, ebyen lè sa a, li p ap ka rele moun pou chita anndan peyi a ankò. E nou n ap, lè sa a n ap pouse do l ale. Ebyen, nou menm nan MPN, nou kwè ke avan peyi a rive pi ba kote l ta sipoze rive a, nou di Ariel Henry tande larezon. Rele tout aktè politik yo, mete yo di yo bon, kote n prale, èske n ap bay, n ap dote peyi a yon prezidan avan le premye avril avèk yon lòt gouvèneman, paske nou gen, yo gen 4 plan nan ajannda yo, se ranfòse lame a, ranfòse lapolis la, Asanble konstitiyant lan, lè sa yo pral pale de konsèy elektoral pwovizwa, yo pral pale de eleksyon. Nan kesyon eta kritik peyi a ye la, pa gen moun ki ka mennen kanpay okenn kote nan vil la, okenn kote nan peyi a.